Bon, jan nou ka wè l la, se Fantom. Nou rele l sou diferan non, nou rele l jan nou vle. Papa game, papa rap, nèg kòvè, nonm nan, tapajè. Rezon ki fè m la a jodi a, m vin fè yon ti pale avè nou e remèsye nou an menm tan. Paske li enpòtan pou moun ki swe pou pou chanje chemiz pou yo. Mwen deside di nou ke mwen vrèman fyè de patisipasyon nou avèk kolaborasyon nou pou sa k sot fèt la, nouvo paj sa k sot ekri nan listwa, ki vin mete rap kreyòl nan nivo l dwe mete l la, ki ouvè tout pòt ki te fèmen yo, ki pe bouch tout moun ki te konn ap di a rap kreyòl an bès, rap kreyòl sesi, rap kreyòl sela. So, pou m di nou, chay la l pa t piti, li te anpil, e te gen anpil presyon. Men Bondye pi fò, te gen anpil moun ki konprann sa k rap kreyòl tankou Lux TV, Oriol, Abdias, X, avèk pil lòt ekip yo, te gen mizisyen yo, te gen DJ yo. Enpi pi gwo sipò m te jwenn, m p ap kache di nou, se te nou menm. Pa t gen sponsò, men tanmye. Men rap se te toujou piblik ki te sponsò l. Men dezòmè, m espere apre mesaj sa n fin lanse ba yo a, y ap konprann ki sa k rele rap. Rap pa sa yo wè a. Rap se revolisyon ki gen pou l vini an. Bon, li kòmanse mizikalman e l ap fini jan pou l fini. So se sa fè jodi a m vini la a m chita pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi pou tout sa nou fè pou mwen, tout sa nou fè m ye jodi a e tout ti pwen nou mete nan liy nan pakou m pou m rive kote m ye jodi a. Se pa yon fen, men se kòmansman yon fen. So se te yon plezi pou m di nou ke m apresye nou anpil. M renmen nou anpil. Tout chèn televizyon ki te sipòte yo, tout medya sou rezo sosyo yo ki te sipòte yo tou, respè. And m pa wè sa pou m di ankò ke m kontan. So, rete jan nou ye a. M renmen rap kreyòl. Viv rap. Rèd.